Malerezman. Se la majorite anpòt. Sa vle di depi w se yon minorite, ou pèdi tout pouvwa. Donk, blan sa yo ki te la, ki santi se yo k fè peyi, se yo k bagay, se yo k te kòmanse, kounye a yo wè ke y ap vin minorite nan peyi a. Sa w wè k ap pase la, se yon gwo bagay li ye, menm dans le futur, paske moun sa yo ki te la nan pouvwa pandan lontan, se pa moun yo k pral dakò pèdi pouvwa fasil konsa. Donk m ta renmen w konnen kisa k ap pase la. Li bokou plis ke nou imajine. Donk se sa k fè avèk le tan li vin bokou pi plis. A mon avis, se yon jijman ki tonbe sur les États-Unis pour le racisme. Donk kounye a men sa k vin pase. Mesye sa yo ki o pouvwa, ki santi se blan, blan, blan ke yo ye an kèlke sòt. Donk sela ve di yo santi nan 20 tan ankò, yo totalman pèdi pouvwa paske tout timoun sa yo nan 20 tan y ap vin adilt. Paske timoun blan yo gentan yon minorite kounye a, nan moman m ap pale avè w la, letan yo vin adilt, eksetera, sa vle di y ap pèdi baz. So, ki ajannda ki dèyè la? Vrè ajannda a, se pa ni Biden li ye, ni tps li ye, vrè ajannda a rele denatiralizasyon. Denatiralizasyon. Denatiralizasyon siyifi chache tout moun ki imigran nan peyi a, oubyen menm ki dorijin imigran, ki gen sitwayènte amerikèn, denatiralize yo, epi mete yo deyò. C'est le vrai agenda. E sa m di w la, se dokimante, ou kapab al nan le New York Times, w ap jwenn li. Steve Miller, nan premye administrasyon Trump lan, li te kòmanse avèk yon operasyon ki te rele Operation Second Look. Gen moun ki te tande pale de sa, Operation Second Look, operasyon dezyèm koudèy. Kisa k operasyon Second Look la? Tout moun ki natiralize, yo anplwaye dè pèsòn nan depatman imigrasyon bagay sa yo pou tout moun ki natiralize pou y ap double check your file. Menm si se te 15 an, 20 an bagay, pou wè èske yo ka jwenn yon manti, èske yo ka jwenn yon bagay pou yo retire sitwayènte k nan men w la. E pa bagay Biden k ap defann la non. E pa bagay Biden nan k ap defann la non. E pa bagay tps k ap defann la non. Se nan Biden nan yo kòmanse, se nan tps la, kounye a ou de Biden, tps, kounye a nou vin tande birthright, right? Birthright citizenship ke y ap retire, se mache y ap mache. Apre sa se rezidans, apre sa se eksetera. Donk, an kèlke sòt, si nou sonje sa k te fèt Sendomeng, lè yon pakèt Ayisyen te fèt nan peyi a pandan dè jenerasyon, epi pou yo kapab bride Ayisyen sa yo, yo retire sitwayènte Ayisyen sa yo pandan dè jenerasyon, se sou wout sa a wi Lèzetazini ye. E se sa k ajannda a. Mwen fè nou konprann sa, pou n pa konprann yon moun chita la pou di, a, bagay sa yo, sa se moun Biden, mwen pa ladan l, sa se moun tps, mwen pa ladan l, sa se moun ki pwoblèm Salòm, mwen pa ladan l, m se sitwayen ameriken, ou konprann mwen, swa m te natiralize m, oubyen m te fèt nan peyi a. Paske mesye sa yo, ajannda yo, yo twouve gen twòp moun ki pa blan Ozetazini. Gen twòp moun ki pa blan Ozetazini. Sèl jan pou blanchi nasyon an, se mete moun ki pa blan sa yo deyò. Tout moun konsène. Ou gen papye, ou pa gen papye, ou konsène. Ou gen rezidans, ou konsène. Ou gen ou konsène. Ou sitwayen, ou konsène. Ou fèt nan peyi a, ou konsène. Tout moun konsène. Bon! M panse Pastè Gregory di nou tout bagay. E sa se dokimante. Non, se dokimante. E se pa yon plan byen defini Ozetazini. Se pa yon plan repibliken. Se pa yon plan repibliken. Non, c'est un plan américain. Klè. Sa vle di, Klè. Repran sa pou mwen. Se pa yon plan repibliken. Se yon plan ameriken. Paske gon danje sou imigran k ka pran peyi a nan men yo dan 10 an, dan 15 an, dan 20 an. E si w ap gade byen Telfort, al gade gran. Se plis ke sa n panse a. Si m ta rale, si m ta rele haute personnalité de la société américaine, lè yo tweete. Epi al li kòmantè yo pou wè kijan pèp ameriken an reyaji. Kòmsi mete moun sa yo deyò. Fout yo deyò. Nou pa bezwen moun sa yo nan peyi a. Se kòmsi w ap gade yon tweet ki fèt, ki genyen 500 000, m ap pale de moun ki gen anpil moun k ap swiv yo, 500 000 kòmantè, ou pa menm jwenn yon bon 15 a 20 pousan moun kòmsi k ta nan kesyon pran pitye. Sa vle di ou santi se yon veritab, se yon vaste plan ki ap egzekite E yo pa regrèt tou ke yo te chwazi prezidan Donald Trump. E se sou sa, se pou sa menm yo te vote l. Pou li mennen a byen plan sa. Bon, alò, mwen menm, ou wè talè a, mwen on ti jan ayisyen mwen menm. Ou wè talè a m ap di w, se peyi nèg yo. Pa bliye yo fon konsta. Gen migran ki senatè. Gen migran ki depite. Gen migran ki majistra Ozetazini. Kòman l pral rive? Èske pa pral gen migran ki pral devni prezidan? Donk, lè yo kòmanse fè kalkil la, di bon, finalman, fò n gen yon plan pou n mete moun sa yo deyò. Lè w wè pwofesè a di talè a, se pa plan Donald Trump, se plan ameriken. E pa plan Abinader, se plan Sendomeng, Dominiken ki pou pèmèt yo retounen peyi a a yo menm kòm moun k ap viv an Repiblik Dominikèn, sa yo rele Dominiken dirèkteman oubyen Ameriken dirèkteman. Ban m di nou yon bagay, mesye. Mwen menm, se sa m ap di maten an, m ap mande ti mesye k a zam yo. Ki kote yo pral viv yo menm? Lè yo fin detwi sa pou yo detwi a, ki kote yo pral viv yo menm? Paske moun ki ba yo fè misyon an, moun nan gen posibilite pou l al viv nan yon lòt ti peyi paske gen anpil bagay nan men l. Li gen dezyèm opsyon. E pa bliye, lè yo konn avè moun ki ba nou zam lan ti mesye pou n tchwe moun yo, yo rele yo mesye entèl. Yo rele yo madanm entèl. Men yo di se gang nou ye nou menm. Paske nou menm nou la pou n egzekite yon plan pou yo. Mesye, li pa posib jodi a pou n ap viv ann Ayiti. Pou n gen pwòp peyi pa nou, sa ke mwen menm toujou mande èske se Ayisyen k ap dirije Ayiti? Baudelaire m ap mande èske se Ayisyen k ap dirije Ayiti? Si se Ayisyen k ap dirije Ayiti, kòman fè jodi a yon Ayisyen pa ka ale Lasalin? Yon Ayisyen pa ka ale nan Nò? Yon Ayisyen pa ka ale dan le gran Sid? Ki pwoblèm Ayisyen gen avèk pwòp Ayisyen parèy li? Gon gwoup nèg ki dakò yo te panse ke lè yo mete madanm yo Sendomeng, Lè yo mete madanm yo Kanada, Etazini, yo mèt kraze pwòp espas kote yo ye a, yo pral viv nan peyi sa a. E sa k te nan tèt yo, wi. E sa k te nan tèt yo. Enben, jodi a, enben, lanfè yo kreye Ayiti a, y a pral vin viv ladan l. Y a pral vin viv nan pwòp lanfè yo kreye a. Mwen menm, maten an, men sa m te vle di avèk dirijan ayisyen yo, swadizan, mwen menm, se premyè fwa dan listwa, mesye, E pa m ap gade mesye, on peyi, se sèlman on bann sankoutya, on bann nèg malpouwont, sèt malkreye, e se yo sèl k ap dirije Ayiti. Depi an 86 mwen m kòmanse gen konesans, m ap konprann se skon apèl lavi. M wè depi an 86 gen on sèl modèl sankoutya, e se yo k toujou nan peyi a, se yo sèl k ap dirije Ayiti. Mesye, avanyè, nèg yo fè on krim ekonomik ki te ka rezoud kèlke pwoblèm. Nèg yo ka dekese Fritz Jean avèk lòt 8 kowonpi parèy li yo, yo dekese 400 milyon de goud, ki evalè anviwon 3 milyon dola ameriken ki te ka achte elikoptè, ki te ka achte finans, ki te ka gade, gade, ki te ka achte elikoptè, ki te ka achte machin e zam pou rezoud pwoblèm avèk ti mesye yo, yo pran kòb la pou y al fè yon jounen Okap Ayisyen. Fritz Jean. Enben jodi a kòb sa mete yon divizyon antre yo, y al nan goumen nan CPT a la, paske kòb la mal separe, se Fritz Jean plis ke yo menm. Enben mesye ke m di nou, si Ayisyen pa dakò pou n regwoupe nou antre nou, ke nou fè yon revòl popilè, pou n pa gen modèl sankoutya kowonpi sa yo k ap dirije Ayiti, enben se trè malere, yon jou maten w ap leve, yon jou maten n ap leve, w ap wè Sendomeng anvayi nou, w ap wè yo pran peyi a nan men nou, enben yo pral kòmanse tiye nou ak kout baton, tiye nou ak kout zam, paske nou pa gen moun e rès moun yo, yo p ap viv nan peyi a. Ou klè, ou klè.